The Three Angels Ministry ap prezante w Kisa Labib di toutbon vre? Verite, konesans ki konfòm ak sa ki vrè, li kont erè, inyorans ak mansonj. Lè yon moun di, Mwen menm mwen konn Bondye, epi pou an menm tan li pa fè sa Bondye mande l fè, moun sa se yon mantò, verite a pa nan li. 1 Jan 2 vèsè 4. Konfizyon, santiman osinon sitiyasyon ki pa klè, sinonim dezòd ak latwoublay. Paske lè sa a, gen fo Kris ak fo pwofèt k ap parèt. Y ap fè anpil mèvèy ak anpil mirak pou yo twonpe ata moun Bondye chwazi yo, si yo ta kapab. Matye 24, vèsè 24. Lèrè, aksyon lespri ki pran mansonj pou laverite, visvèsa, osinon, eta ak kondisyon ki fè w gen move konduit ak jijman. Jezi reponn yo, Nou nan lerè, wi, paske nou pa konprann ni sa ki ekri nan liv la, ni nou pa konnen pouvwa Bondye. Matye 22, vèsè 29. Ekriti sen Bondye yo sakre, yo sensè, yo pa chanje, e yo la pou tout tan gen tan. Depi nan jaden Dedenn, Satan ki se Dyab lan te toujou bezwen sedui mond lan yon fason pou l ka domine l. N ap viv dènye lè mond sila, Jezi Kris nan pòt syèl lan pou l retounen. Maranata!